Bonswa, bonswa tout moun, e nou kontan jodi a nan kad yon ti vizit ke n ap fè nan town nan. E nou avèk Bato. Bato ke nou konnen, Bato se ansyen gitaris Mass Konpa, ansyen gitaris Zenglen. La mentnan misye gen yon pwojè solo ke Bato ap travay ladann la, piske albòm deja sòti, bèl videyo, donk deja gen anpil atant e pou Bato. E la nou rankontre Bato, nou pral fè yon ti pale ak Bato, ou menm k ap swiv televizyon an la, e sou rezo sosyo yo, e pou moun ki petèt pa t konn Bato oubyen ki te konn Bato deja, men Bato. Bato, kòman w ye? Jacmel chéri, ou vo plis ke sa. So, m anfòm Jacob, se yon plezi vòdè ou nan lakou Miami. Epi nou vin gen posiblite pou n fè ti pale sa. E m panse ke se yon gran travay, man, kòmsi w ap vwayaje atravè lemond pou al chèche enfòmasyon pou pote bay pèp la. Sa vle di ou renmen pèp Jakmèl la. Se yon plezi pou m la pou n fè ti pale. Ou wè t-shirt make Bato Always. Bato Always tout tan. Epi kepi Bato Always. Tout tan. So m lakay mwen la, e se la nou ye byen poze avèk zanmi m Jacob. So se yon plezi. E nou gen albòm Born Again ki sòti, albòm Bato Always ki sòti, ki gen Mwen vo plis ke sa, k ap mache anpil la. Nou genyen Kite m poze ke m chante avèk Nia ki te nan zen. M panse ke medam yo vrèman admire mizik sa yo. E Jacmel pral pran le swen pou dekouvri. Jacob pral fè nou wè kisa albòm sa gen ladan byento. Ok, Bato, apati de kisa ki fè w vini avèk pwojè solo sa, piske w te nan djaz, mentnan kounye a w angaje w yon pwojè solo, di nou kisa ki te pouse w vè pwojè sa? Monchè, pwojè an se te yon rèv ke m te gen avan pwojè sa, ki se te ede jèn moun an Ayiti, sitou jèn fi nan zafè lekòl. Kòmsi m te konn sa te konn fè m mal lè m wè kòmsi e twazyèm trimès epòk nèg te Ayiti, ou gen dwa wè yon jèn tifi k ap plenyen kèt menn e li pa ka al konpoze paske l manke tèl kantite kòb. Èske w konprann sa m di w? E mwen menm m pa renmen jè, m pa lapolitik, e m di m pa yon politisyen, m pa gen lòt bagay ke m fè, se mizik mwen konn fè, m pral itilize mizik pou m ka jwenn mwayen pou m ede moun sa yo. Ou konprann sa m di w? Sa vle di ke se sa k fè m te fè rèv, m te reve gen albòm sa a ki sòti. Sa vle di ke a chak prestasyon ke m fè, a chak kantite CD ke m vann, gen 60 pousan k ap sòti ladan ki pou al nan edikasyon, ki pa gen okenn rapò avèk politik, se mizik nèt ale jiska lafen dè tan. Men piske albòm sa a se yon albòm ki pou lajenès, ann di l konsa, men èske poukisa w pa gen devan Ti ki pwograme e enpe patou nan peyi an? Bon, nou potko jwenn the right person, tankou pou Jacmel, e fòk lavi te ban m chans pou m rankontre avè w Jacob, paske ou pa ka fè mesaj la pase pou kont ou. Tankou jan yo di l, lè w ale pou kont ou, ou ale vit, men lè w ale ansanm, ou ale pi vit. Sa vle di ke se des hommes de bonne volonté, fò m te genyen avèk mwen. So, jodi a menm jan m gen yon pou Jakmèl, m panse ke n ap gen des hommes pou lòt kote, epi pou n ka fè planifye, pou n ka planifye fè sinyati sa yo pou fè pèp la jwenn CD a kòrèkteman. Ok, ou gon bèl videyo mizik ke w fè sou albòm nan. Eksplike moun yo detay istwa mizik sa a. Ou vo plis ke sa. Monchè, se yon istwa veki. M panse m ap pran le swen, se lè m vin Jakmèl pou m vin jwenn ou, pou m chita nan tele a oubyen pou m chita nan radyo a, pou m eksplike w istwa sa a de fil en aiguille. M panse ke sa se youn nan rezon ki fè mizik sa a li pete plafon. Fò m di w se yon mizik k ap mache tout kote. E depi w di mwen vo plis ke sa deja nan tit mizik lan, li vrèman emu, e ni istwa la jan l devlope a. E m pote, li gen koulè pa m ladan tou, paske lè w ap tande l, li gen nouvote, paske mwen m kwè nan sa yo rele nouvote, paske nan filozofi pa m, m di si tous les hommes étaient identiques, il n'y aurait pas d'évolution possible. C'est la multiplicité et la diversité qui crée la richesse de l'homme. Sa vle di m te vle fè si ke m pote yon lòt koulè, kòmsi m vin nan makèt la, se vre m pa pase twò hors du commun, men m pote yon bagay yo ka di kèt, sa se koulè pa Bato. Bato, èske pwojè solo sa a vle di ke nou p ap jwenn Bato nan okenn fòmasyon mizikal ankò? Monchè, nan lavi kankou jan tout moun toujou di l, ou pa di jamè, paske jamè a se yon mo ki ka koke nan gòj ou, men li vrèman enposib. Konprann? Li vrèman paske m gentan gen plizyè toune, m panse ke pwomotè gentan ap rele, m gen pou m ale a Paris le 14 septanm, 14 e 16, m ap pèfòme a Paris. Yè m te pèfòme Georgia, Savannah. Savannah, Georgia, ki nan, toujou nan Etazini an. Se maten an m rantre. M gen pou m al Ayiti le 25, e m ap pèfòme Okap Ayisyen le 26 Pòtoprens, e le 25 me. Sa vle di m tèlman gentan gen booking, l ap difisil kounye a pou m fè bak, pou m al rale yon lòt moun monte la, paske bon, men m pa di enposib, men jiskaprezan, li pa fasil. Ok, e aprè sòti albòm nan, kote n ap pale la, Bato, e kòman w santi feedback la? Èske w santi w dwe di, monchè, pito m te ret nan yon djaz, oubyen m santi m alèz nan solo an? Kisa k ap pase nan tèt ou? Sa w di? Èske w santi w konfòtab? Monchè, li 2000% pi rantab ke si m te rete nan yon djaz. 2 a 3000%. Paske se pa elòj m ap fè, paske le pli souvan, gen moun, paske l sot son albòm, se nòmal fò l jwenn de bèl pawòl pou fè moun santi ke l konfòtab. Mwen m pa konsa, m di bagay la jan l ye a, e m 2000% konfòtab paske, ou konnen, lè w ap travay ak moun lòt, lè kounye a w gen biznis pa w, e sa se yon bagay yon moun ka fè paralèl la, osi senp ke sa. Ok. E pou jèn mizisyen, jèn gitaris, paske nou konnen w se yon gitaris, e rakonte nou istwa avèk gita. Kilè w kòmanse jwe gita e kilè w santi ou se yon gitaris pwofesyonèl, si m ka di konsa? Wè, monchè, mwen kòmanse depi legliz. E m vin kòmanse pran karyè pwofesyonèl mwen, se lè m al nan INARTS, École Nationale des Arts à Port-au-Prince. Sa vle di ke m vin aprè 1 an, 2 zan nan INARTS, ou konnen kounye a ou vin ap etidye mizik, ou vin konn kisa ki mizik. Se apati de la m te gen yon toune, m kwè an 2001, e si je me suis fait bien comprendre, avèk Thierry Cam, Sonia Dersion, Edith Lefel, Jocelyn Delumeau. A lepòk, ou sonje Thierry Cam t ap mache tout au fond des océans. Yo te gen yon toune an Ayiti, se mwen ki t ap jwe gita akonpanye m prè. Yo te prè de 8 Antiyè ki t ap mache. Sa vle di ke apati, se depi lè a m kòmanse vrèman antame karyè pwofesyonèl mwen. E depi lò ou santi, an di ke, si w ap pale de 5 gitaris k ap mennen, donk yo pa ka pati Bato. Vwala, egzakteman. Paske m konnen ou fè bèl eksperyans ak Mass Konpa, ou fè la Zenglen tou. Lè m vin antre nan Mass Konpa kounye a, vin gen eksperyans konpa a, e pèp la vin dekouvri m apati de Mass Konpa, paske Mass Konpa se pi bèl eksperyans la, paske se la kòmsi flè a grandi, se la kòmsi m ta di w pwojektè a vin sou mwen vrèman, kòmsi moun wè sa l ye a. E avan dènye kesyon an, kòman ou wè biznis mizik la? Monchè, li un peu à la dérive, men konsa tou, li kòmanse ap pran fòm li, e paske nou gen anpil jèn fòmasyon kounye a k ap fè efò, nou gen gran fòmasyon yo tou, gran fòmasyon yo k ap fè tout sa yo konnen an tèm de pwodiksyon pou yo kenbe mizik la an vi. Pa egzanp, ou gen Klass, ou gen Nu Look, ou gen Zenglen, ou genyen tant d'autres, T-Vice, eksetera. Mesye yo, y ap travay pou yo wè si biznis la pa mouri nan men nou. Men n ap goumen. Se vre li a la deriv, kankou kounye a se ti zourit k ap mache, ou konprann? So, men nou p ap lage, paske se kilti pa nou li ye, e fòk toujou gen moun ki goumen pou li. M panse yon jou l ap monte, menm jan Bob Marley te pran reggae, li monte dans le monde avè l. M panse yon jou, e avèk kolaborasyon pèp pa nou an, kolaborasyon moun ki konsène yo, mizik ayisyèn, l ap pran yon lòt echèl. Men ki mesaj ou gen pou tout moun ki pral konsome albòm sa, tout moun ki pral pran tan yo pou yo gade videyo, pou yo tande mizik ou? M ap di yo, yo p ap regrèt, se youn nan pwodui ki rive anpil, sitou Kite m poze ke m chante avèk Nia, m p ap ba w manti, nenpòt fi ki tande mizik sa, ou pa ka pa in love avè l. Mwen vo plis ke sa, nenpòt fi k ap tande l, kòmsi, brother, m gen bagay, m gen mizik sou plak la, kòmsi pou moun deguste, pou w renmen, pou w savoure, pa gen manti nan sa. Donk yo disponib sou YouTube, sou tout kote ou kapab al. Sou YouTube, iTunes, Spotify, tout kote, kèlkeswa kote platfòm ki gen mizik, depi w tape Bato Always, BATOALWAYS, w ap tande tout albòm nan. Mèsi anpil Bato, se yon plezi. Thank you, brother. Vwala, nou avèk Bato Always, e nou lakay misye la, e donk w ap swiv li, nou salye Chelo Delpech. Chelo Delpech, bon bagay, m panse pral ba nou yon bèl bagay la, Chelo Delpech. Bon bagay. Chelo zanmi m, Bato se pou ou, atis pa w. Bon bagay. Eben, mèsi anpil Bato, mèsi a tout moun ki al swiv ti bagay sa, e Bato Always, albòm sa, ale gade l, ale gade videyo sou YouTube, epi rele nan emisyon.